Bonjou, bonswa, se Michanda ankò yon fwa e se Robens. Nou devan kamera ankò pou nou kapab pote, kòm ou konnen deja, yon ti konsèy pou ou. E nou santi nou rejwi, nou kontan pou nou kapab fè sa. E a chak fwa ke nou jwenn opòtinite pou nou fè sa, n ap toujou fè l pou ou. Nou di Bondye mèsi ki toujou pale nan kè nou pou nou kapab jwenn de konsèy ki bon. Nou pa pwomèt ou chak jou, chak semèn, men nenpòt lè ke Bondye mete sou kè nou pou nou fè sa, n ap fè li. E mwen te panse se mwen sèl ki te yon konseye, but non. Baby plis ki yon konseye. Se jis ke li pa pale plis, mwen pale plis, men li vrèman yon konseye. Li toujou pote de bagay ki toujou ede mwen, de konsèy ki toujou ede mwen. E mwen di Bondye mèsi pou li menm tou. E aswè a, jodi a, mwen vini pale w de yon ti sijè ki trè enteresan. Men pa bliye ou menm ki pwal gade videyo sa, avan ou fin gade li pa bliye pou w abòne si ou potko fè sa, e renmen videyo a e osi share li, pataje li avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon kamarad ou, li kapab, ou kapab pa jwenn anyen nan videyo a, men si w share li ou pa janm konnen si avèk moun ou pataje l lan, si li pap jwenn yon bagay nan videyo an k ap fè l plezi. Mwen pa gen opòtinite pou m anvwaye l avèk tout moun, men ou menm w ap jwenn opòtinite sa pou fè li pou mwen. E mwen di Bondye mèsi deja pou ou menm, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras ankò nan kèlkeswa sa w ap antreprann. E nou vini avèk sijè lan ki se Think and work about something that is bigger than you. Nou di l an anglè, men nou p ap pale an anglè, n ap pale an kreyòl. Se think and work about something that is bigger than you. Yeah, m kapab di li an kreyòl, panse e travay avèk yon bagay ki pi gran pase w. Wi, panse e travay sou yon bagay ki pi gran pase w se vrèman, vrèman enpòtan. Nou t ap pale de sijè sa mwen menm avèk Baby, epi nou t ap pale de anpil bagay ke nou pa t espere nan lavi nou ke nou t ap akonpli. Epi, lè nou wè yo rive, n ap di, men baby, nou te konn di sa, nou te toujou panse se te rèv ke yo te ye. Nou pa t janm kwè ke yo te reyalite. Yes, men lè yo vin rive, nou di, wow, sa vrèman fè m, like, panse ke si ou panse avèk yon bagay epi ou travay sou li, avèk gras Bondye fè w pa janm bliye, kòm mwen toujou di w sa, pa janm bliye mete Bondye nan tout sa w ap fè. Yeah, wi, baby, mete Bondye an premye, premye pozisyon nan tout sa w ap fè, nan rèv ou yo, nan dosye ke ou genyen yo, nan relasyon ou, nan fanmi ou, nan vi ou, toujou mete Bondye an premye. Toujou mete Bondye an premye, paske rezon pou lakèl lè Bondye an premye, Bondye p ap kite w wont, li p ap kite w wont. E menm si w ta vle vin wont, ou pa bezwen enkyete w. Kontinye di Bondye se ou menm ki premye e m konnen w p ap kite m wont. E Bondye p ap kite w wont vre, li p ap kite w wont. E mwen vle di w ke ou menm ki se jèn, w ap travay, sitou jèn ki isi Ozetazini kote m ap viv lan, w ap travay, Bondye ban nou opòtinite pou nou travay. Se vre, nou gen anpil bil pou peye, gen anpil bil pou peye san ke nou pa bezwen site yo. Men, pandan w ap travay lan, ou gen bil pou peye yo. An menm tan tou, toujou sonje ke ou gen yon avni. Pa bliye, pandan w ap travay pou peye bil yo, pa di m ke ou travay, tout sa w travay lan ou peye bil avèk li, pa gen yon dola, yon de dola ki rete. Non, se vre menm si w peye bil, menm si w ta ede yon fanmi w, yon zanmi w, yon vwazinaj, kèlkeswa moun ou ta ede a, toujou eseye mete yon bagay yon kote. Rezon pou lakèl, paske peyi w ap viv lan, jodi an, w ap viv konsa etanke jèn, men demen si Dye ve, ou pa ta, m pa kwè ke okenn moun ta vle rete menm jan w ye a. M panse ke nou tout gen yon rèv, gen yon vizyon, men pou rèv la reyalize, pou vizyon an reyalize, se pa jis konsa l ap rete bloup, li reyalize, bloup, ou dòmi ou leve, li reyalize. Non. Fòk ou panse avèk li epi ou travay avèk, ou travay sou li. Ou pa ka yon jèn pou pa gen vizyon, ou pa ka yon jèn pou pa gen rèv. Non, etanke jèn ou bezwen yon bi, ou bezwen yon rèv, ou bezwen vizyon, ki se menm bi an. Paske si ke ou se yon jèn, ou ale lekòl, e m panse ke ou ale lekòl pou pran edikasyon, e pou kapab aprann yon bagay k ap meyè pou ou, men an menm tan, pandan w ap fè sa, w ap di, m ap fè sa paske m gen yon rèv, m ta vle rive tèl kote, m ta renmen anvi yon enjenyè, m ta renmen anvi yon doktè, e pou sa w ale lekòl, ou ale lekòl ou fè li. Epi, an menm tan tou, ou ta renmen yon doktè dekwa ke pou ka achte yon kay, paske w ap gen plis lajan, pou ka achte yon bèl machin pou woule, pou ka gen yon pi bon e mak telefòn ke ou ta vle, tou sa yo, i enpòtan. Yeah, pou m ajoute nan tout sa Baby di yo, sa Baby di yo vrèman enpòtan. Pou gen yon rèv, pou gen yon bèl kay, sa pa vle di sèlman pou yon doktè kèlkonk. Nan sa ke w ap fè kòm aktivite, antanke yon jèn k ap viv Ozetazini, si ke w ap travay, m panse sa obligatwa pou ta gen yon saving account kanmenm. Wi, pandan se tan Baby di jèn k ap viv Ozetazini, pa sèlman jèn k ap viv Ozetazini, Baby, gen jèn ki Ayiti, ki p ap travay, men ki toujou gen lajan. Men lajan sa, ki toujou gen lajan, swa ke paran ede yo, swa ke zanmi ede yo, men ki toujou gen yon bagay. E gen nan jèn nou Ayiti k ap travay tou. Sa vle di ke kèlkeswa kote ou ye nan lemonn antye, depi ke ou gen yon bagay ki antre nan men w, ou gen yon ti yon mwayen, m pa di pou fè sa ke ou pa kapab, men pandan ke w ap panse e w ap travay, rèv ou ap reyalize. Rèv ou ap reyalize, pa sèlman pran plezi nan mete bèl rad, mete bèl tenis ki koute milyon 20. Ou ka toujou mete yon bèl rad, e poutan bèl rad ou mete an, ou fè tèt ou plezi, ou ka fè tèt ou plezi, se byen sa, men toujou kite yon rezèv yon kote. Menm si se yon dola, kite l. Granparan nou yo, yo te gen anpil, lè w ap tande istwa de granparan nou yo, yo te toujou konn fè rezèv. Toujou konn fè rezèv. Men nou menm jèn kounye a, nou pa wè sa. Nou wè ke se jwi lavi nou. Jwi lavi nou se woule machin nou vle, achte mak telefòn nou vle, fè sa nou vle avèk lajan nou e nou pa janm mete nan tèt nou. Wi, ke nou gen yon demen, nou gen yon bi, fò nou save yon bagay. Yeah, nou pa panse ke timoun jodi epi granmoun demen. Wi, wi. E li enpòtan etanke jèn, li enpòtan ke pou gen yon sans de matirite. Anpil fwa, jan m wè jèn yo ap aji, m ap mande èske yo konnen sa y ap fè a, èske yo gen matirite de sa y ap fè a? M panse ke se son sòt de matirite ke jèn nan pa genyen ki fè li fè l. Gen de fwa ou wè jèn nan, ou wè moun nan li fin travay, chèk li touche a, li di bon, m fin peye tout bil mwen, sa k rete a, se pou mwen. Epi nan sa k rete a se pou li an, li pa sonje mete yon 5 dola yon kote. Li ale nan yon mall, li achte oubyen nan mache sale, li achte yon tenis 300 dola, l achte yon mayo 400 dola, l achte yon jeans, yon jip, whatever sa l ap achte a, pou yon lòt 500 dola, sa vin fè lajan fini nan men l, epi li mete rad yo, men li pa gen anyen ki yon kote. E. Yeah. Sa pi rèd la ankò, gen dwa sou lajan l pral touche a, l gentan fè bil ki depase l. Wi, pafwa sa rive, moun nan gentan tèlman achte, epi lè lajan vini nan men l, li oblije al peye dèt la avèk lajan sa l pa gen yon kote. Non, non, lavi nou p ap janm bon si nou fè l konsa. Anpil fwa, nou menm jèn, nou toujou panse ke nou minimize tèt nou, nou minimize tèt nou. Nou toujou mete nou depan de moun, nou toujou mete nou depan de manman, de papa. Non, pa, manman m ka ban m 10 dola. Nan tèt mwen, piske m gon rèv, m ap manje 8 dola, m ap kite 10 dola nan li. Paske mwen gon rèv. Paske fòk ou sonje ke manman w avèk papa w te nan sitiyasyon ke w te ye a, e ou menm ou pral vin nan plas yo demen. Sa vle di ke fòk ou travay, fòk ou fè ke yo santi ke ou konprann sa y ap fè a. Yeah. Pa panse lè nou di ke ou dwe gen yon rèv ki pi gran pase w, pandan se tan ke nou di konsa envite Bondye nan tout sa ke w ap fè an premyè. Sa pa vle di ke lè w travay pou senpman depanse epi ou pa save epi w still ap priye Bondye pou rèv ke w genyen an. Reyalize. Kòman w pral fè reyalize l? Non, li pa ka reyalize. Li pa ka reyalize. Li pa ka reyalize. Paske Premyeman, wi se vre, w ap priye Bondye, mezanmi, w ap priye Bondye, w ap priye Bondye. Men ou menm, fò w fè premye pa a. Fò w fè, wi, fò w fè travay pa w tou, baby. Paske Bondye pa ka jis di, li kapab fè, Bondye kapab fè sa, sa pa gen pwoblèm nan li, paske Bondye nou an gran, li konn fè mirak. Men, pa jis kòmsi mete sa nan tèt ou ke on jou Bondye ap jis voye yon lamann, epi ou rich, oubyen ou gen tout sa w fè, gade se M pa wè sa nan Bib la. Ou gen tout sa w te bezwen yo, tout rèv ou te bezwen yo reyalize. Non, m pa wè kote nan Bib la. Dayè, Labib di travay pou w kapab, avèk swè w pou w kapab manje. Kisa anplis pou l te di? Sa vin fè ke Bi ke mwen vle, sa ke mwen vle fè ke jèn mwen yo e wè aswè a. Pa bliye dim nan. Wi, wi, nan dim nan nan li. La, dim la, dim nan nan li, wi. Sa vle di ke nan tout sa ou genyen, retire dim, dim nan nan li, pa Bondye a nan li, 10%. Men m ap pale de rès ki rete a. Kisa w fè avèk li? Èske chak lajan ki antre nan men w se jis ou kraze l? Lajan te vini pou m abiye, bon mwen abiye m fini. Lajan te vini pou m peye bil, mwen peye bil, kèlkeswa sa k rete a, m ap manje l, mwen fini. Gen anpil jèn, gen de bagay yo achte yo pa bezwen yo vre. Se jis yo pa ka pa wè lajan, yo pa ka wè lajan pou yo pa kòmsi abize lajan, pou yo kòmsi yo toujou ap pran lajan, yo maltrete lajan. Lajan pa renmen w maltrete l. Wè depi w maltrete lajan, lajan maltrete w tou. Yeah, si yon moun ou ta konsa, ou ta wè chak sa w touche, kenpòt lajan w gen nan men w, wè se depanse ou ta depanse, ou dwe priye. Si w se yon kretyen, Wi, ou dwe priye, paske fòk ou konnen kisa k ap pase. M pa janm ka gen anyen k rete nan men mwen. Kisa k pase? Èske m pa jere l jan m ta dwe jere l oubyen kòman? Sa k pase? Egzakteman. E m panse ke si w ap fè yon revize de jan w itilize l, de jan w sèvi avèk li, ou ka wè sa k pase, epi ou ka kòmanse ralanti. Si w pa t gen yon bi aswè a, jodi a, mwen vle di w, ale fè yon bi. Kisa w vle ye demen si Dye vle? Kisa w vle genyen? Men sa ki enpòtan. Mwen menm, bi pa m, depi lè m jèn timoun, m ap grandi, bi pa mwen, se pou ke mwen, like, endepandan. Sorry, se pou m endepandan, sa vle di ke se pou m pa viv de moun. Viv de moun, m pa gen pwoblèm, moun ka fè m kado yon bagay, m ap di yo mèsi. Manman m, papa m ka fè m kado yon bagay, m ap di yo mèsi. Men m pa vle pase tout rès lavi m depan de yo menm. Non, m toujou panse ke, m toujou panse ke menm jan manman m avèk papa m degaje yo rive nan nivo sa, poukisa mwen menm tou m pa ka degaje m pou m rive swa nan nivo yo oubyen pi lwen pase yo. Dayè mwen m toujou ta vle rive pi lwen ke yo paske se sa ki siksè. Siksè a se ke etanke paran, tout sa paran w pa t fè, etanke jèn, etanke timoun, eseye fè li. Menm si w pa ka fè 10 anplis, si te 2 anplis ou ka fè, fè l. Menm 1 pwen 5. Yes, y ap kontan paske y ap wè ou fè siksè nan lavi w, y ap di, oh mesi, m pa t gen chans pou m te fè sa non, men pitit mwen an jwenn chans pou li fè li. E sa vrèman ap fè paran plezi. Mwen pou mwen, mwen m te kapab di pou temwanyaj pa m, rèv pa m akonpli. Yon sèl bagay mwen te akonpli, baby. Yes, rèv pa m akonpli. Paske tout sa m te priye Bondye e tout sa m t ap travay, m kapab di w. Alò, baby ka di rèv pa l akonpli paske li genyen m. M te kapab di mwen se te youn nan rèv yo. Lè nou t ap pale, se sa baby t ap di m, cheri, se te rèv mwen. E lè li di sa, mwen kwè ke li di l avèk tout kè l. E li menm tou, li se te rèv. Li di m konsa, ti sè m nan, li di m, Men sèm ou pa janm fè mennaj, like kiyès ki kalite moun ou pral jwenn epi ou pral genyen, epi map dil men ki kalite moun mwen vle, men ki kalite moun mwen vle. Li di humm m ta renmen wè moun sa sèm pral jwenn nan. Men m tap pale de moun nan m pat janm wè moun nan, m pat janm konnen moun nan, m pat konn kiyès li te ye. Poutan moun nan te gentan la, Bondye te gentan prepare li pou mwen. E m di Bondye mèsi e mil mèsi pou sa. Se te yon rèv, men rèv la reyalize. Men m te panse li, li te pi, lè m t ap panse l, li te pi gran pase m. Men kounye a la, li reyalize. Li reyalize. Sa vle di ke ou menm ou ka fè de senp. Se pa sèlman rèv la se gen yon machin. Non, se pa sa m vle di. Se pa sèlman gen yon bèl kay. Non, se pa sa m vle di. Se pa sèlman fini lekòl ou. Se yon bèl bagay, men se pa sèlman sa m vle di. M vle di de tout. Nan relasyon, ou kapab di, bon, mwen bezwen yon moun, men kijan moun nan vle, ou kapab dekri moun nan, ou ka di nenpòt jan ou vle moun nan ye. Se yon bi li ye, se yon rèv li ye, e travay sou li. Pa sèlman di, epi ou chita, ou fini. Bon, m bezwen yon doktè. Epi ou jis chita, ou pa al lekòl, ou pa fè anyen, epi ou bezwen doktè. Non, se pa sa. M bezwen yon machin. Ou pa save lajan, ou pa fè anyen, ou bezwen yon machin. Non, li p ap rive konsa. Li p ap rive. Mwen rèv pa m, m te ka di w lè m t ap panse de rèv pa m men m te wè moun nan deja. Nou menm nou grandi depi lè nou te piti, 6 an nou te grandi nan menm katye, bagay sa men m te toujou di se li menm k ap yon madanm pou mwen menm. Alò m pa t konnen. Alò li pa t konnen. But m te travay sou sa epi priye epi. Li reyalize. Li reyalize, 21 an. Ou konprann? Nan kalkil a 6 an, depi 6 an ou renmen yon moun, a 21 an. 20 an ou te genyen cheri. Èske se 21 an ou 20 an? 20 an. M kapab di w 20 an. Non, Jude te fè w 21 an. Yeah, Jude te fè m 21 an. Ke se te fèt li. Anpil soufrans, anpil kalamite, men ou goumen pou sa w kwè. Wi, sa vle di ke nou vle jis di w ke rèv ou an kapab reyalize si w travay sou li. Epi w kwè. Wi, ou kwè ke l ap reyalize. Jis kwè. Pase, ou gen dwa ap travay sou li epi w vin jwenn dè difikilte epi w di, non, sa m te panse a e pa sa, e pa sa. Toujou kwè epi toujou travay. Wi. Pa janm dekouraje. Wi, kontinye, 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 kontinye. Paske imajine, imajine osi ke ou di bon, mwen gen yon bi, bi mwen ane a se pou mwen achte yon machin. Epi, ou pa janm mete yon dola yon kote. Men ou gen bi pou achte yon machin. Men kijan ou pral achte machin nan? Ou pap ka achte l. Machin nan ap achte w. Ou pap kapab. Fòk ou kòmanse sanble, sanble. Bon, m al achte yon machin. Si se 50 dola m ka mete yon kote chak ane m mete l. Sa se pou moun ki isit yo, paske kisa k fè m pran machin, paske isit machin se yon emergency. Se pou ou pa gen machin, li se yon pwoblèm. Bon, alò nou pou pale pou moun ki petèt Ayiti. Ou ka gen yon bi ou di bon, mwen menm nan vakans lan, mwen ta renmen ale aprann yon bagay. Swa m ta renmen ale aprann elektrisite, yon bagay senp, kosmetoloji, pou medam yo, mekòp, bagay sa yo. M ta renmen al aprann yon bagay nan 3 mwa vakans ki pral genyen an. Men petèt manman m, papa m, yo, paran m ka pa gen mwayen pou yo peye l pou mwen. Men, nan ti sa k antre nan men m nan semèn, nan semèn, nan mwa a, e nan ti sa m genyen nan men m, ban m gade èske menm 5 dola m ka mete yon kote. Lè lè a rive, si nan 1 an, nan 10 mwa, w ap sanble 5 dola, w ap sanble 10 dola, ou pa ka di m pou rive nan fen ane a, pou pa jwenn yon bon ti bagay yon kote. Li ka pa kont, men at least li miyò paske ou ka jwenn yon lòt moun k ap ede w konpli rès la. Paran w ka ede w konpli rès la, men at least ou fè yon efò. Men si w di w pral aprann bagay lan, epi ou tann lè a rive, ou vini kot manmi dadi ke w pral aprann li, y ap di w yo pa genyen, se pa fòt yo, yo pa genyen l. Men ou menm si w te fè premye pa, yo t ap ede w avèk rès lan. Sa vle di ke si w pa t gen yon bi, eseye gen yon bi e travay sou bi lan. Se trè enpòtan. Yeah, sa m kapab di, nou menm ki jèn gason tou, m konnen gen jèn gason k ap swiv paj nou an tou. Sa k pi enpòtan tou, toujou panse, toujou met nan tèt ou ke ou gen pou fiyanse demen e ou gen pou marye demen tou. Ou konprann? Like, sa m vle di w tou, ou kapab se. E gen timoun. E gen timoun tou. E depi kounya la, tout sa w gen k ap antre nan men w, li mèt se yon dola, li mèt se yon sens pou w save, paske sa se yon, m santi sa se yon fyète l ye pou ou menm, lè ke ou pral marye, pou paran w ta mande, ok, ou pral marye, kisa w fè deja, e kisa w va, ou gen dwa di, ah, men tèl bagay m fè, men tèl bagay m fè, men sa pi bon, m santi sa pi bon pou ou, sa ap leve tèt ou, lè sa paran w p ap tèlman bay tèt yo pwoblèm, lè sa papa di se yo ki te marye w, se yo ki te sesi, se yo ki te sela la pou ou. M panse sa se yon respè l ap ye pou ou, ni pou fanmi pa w, ni pou fanmi pa fi a, lè ke w fè premye pa a. Wi, nou tankou, nou kapab di isi, ou menm jèn isi, se nou menm kapab di prèske ki marye tèt ou. Rezon paske w ap travay, Bondye ba w yon djòb, paran ede w, men ou fè devwa pa w. Men Ayiti, baby, li diferan, se kòmsi jèn nan p ap travay Ayiti, se paran kanpe pou marye l. Se pa yon pwoblèm, men an menm tan paran kanpe pou marye jèn nan, jèn nan gen devwa pa l, gen bagay pa l. Si tankou pa egzanp, jan nou sot di a, li te gen yon bi nan vakans lan, li t al aprann fè cheve, etanke yon jèn fi, ou konn penyen. Lè w rive nan kay la, ou fin marye, yo mete w nan kay la, se pa paran ki oblije chak jou vini pou ba w 20 dola. Ou ka penyen yon tèt jodi a, yo ba w 20 dola. Ou manje. Egzakteman. Ou manje. So, sa vle di ke depi ou genyen yon bi, ou travay sou bi lan, w ap reyisi kanmenm. Ou ka pa rive kote w vle rive a, men w ap reyisi. Men, m kapab di w tou, m toujou konn tande w di espwa fè viv. Paske lè w gon espwa w ap viv de li menm la, m te kapab di w gon espwa w panse demen w ap tèl bagay, waw! M anvi viv. M anvi viv. Paske m sonje lè mwen menm ak baby te fenk renmen, like, rèv sa baby te konn ap di m, oh, te konn ap di m, oh, baby, avan nou marye, fòk nou ta gon kay. M di, what? Kote nou pral, kòman nou pral fè gen kay sa avan nou marye? Epi, vrèman vre, li esplike m metòd yo, men kote n ap soti nan A jiska B, epi tèl di tèl fèt, nou fiyanse, epi Bondye fè nou gras. Rèv la reyalize. Non sèlman, se pa sèlman sa, gen anpil bagay. Si nou ta tonbe di, nou ta tonbe temwanye, m panse sa, bagay, men pa sèlman sa, ki fè nou pa tonbe di, men sa Bondye fè pou nou, nou pa vle pou nou met nan tèt ou, like, Menm sa Bondye fè pou nou an, se li menm ki fè pou ou tou. Paske chak moun. Non, li pa egzakteman sa. Sa ka rive Bondye fè sa pou mwen, men m rete kwè ke ou menm tou Bondye gon bagay li ka fè pou ou. Egzakteman. Sa ka rive mwen menm se nan nesesite sa m te ye, men ou menm ka gen dwa se nan yon lòt nesesite ou ye. Ka gen dwa ke ou gentan genyen kay lan deja, ka gen dwa ke ou gentan genyen machin nan deja. Sa ka rive ou gentan nan yon relasyon, ou gentan fiyanse, renmen, marye menm. Deja ou ka pa bezwen sa, men ou gon lòt plan, ou gon lòt bi, ou gon lòt bagay ke mwen menm m pa konnen, ke ou menm ou konnen, ale travay sou li, ale travay sou li. Depi ou gentan genyen l, ale travay sou li. Si w poko genyen l, panse avèk li e kòmanse travay sou li. Rèv ou an ap reyalize kanmenm. Pa minimize tèt ou etanke jèn. Toujou leve tèt ou, kanpe sou de pye ou. Toujou panse ke ou kapab. Lè w se jèn, pa janm di ke m pa kapab. Toujou met nan tèt ou kapab. E le moman ou santi ou vle dekouraje, ou santi ou vle febli, di non, se pyèj satan. Li pa vle m rive, li wè m nan pwen pou m rive, li pa vle m rive. Epi, kanpe sou de pye w ankò. Di Bondye mete fòs ou nan feblès mwen pou m avanse. E Bondye ap fè wout avè w. W ap jwenn anpil difikilte nan tout sa w ap fè, jèn mwen yo. Toujou met nan tèt ou n ap jwenn difikilte. Pa gen anyen ki fasil. Toujou met nan tèt ou w ap jwenn difikilte. Kèlkeswa sa w ap fè a. Menm lekòl lan w ale, w ap jwenn difikilte. Gen defwa se pwofesè a k tounen yon frèt pou kale w. W ap jwenn difikilte, men Piske ou gen yon bi, ou pap give up, w ap kontinye paske w ta renmen bi an reyalize. E Bondye li menm, li pap rete gade w konsa. Premyèman, w fè Bondye konfyans. Dezyèmman, ou te gentan envite l nan dosye a. E twazyèmman, li wè efò w ap fè, w ap travay pou kapab rèv la kapab reyalize. Bondye pap kite w konsa. Ou mèt kwè m. Ou konnen sa vrèman enpòtan, lè ke ou vin gen yon fwaye, like, m kapab, lè m di fwaye, marye, w ap viv nan kay madanm ou, epi w vin gen yon timoun, epi pou w ap esplike l kote w soti, men sa k mennen w la, men sa k koz ke li la. Yeah, nou kapab. Like, sa vin pèmèt ke timoun sa li menm, si l pran konsyans, li kapab swiv menm tras ou an, men si ou menm ou pa t trase yon tras deja, li gen dwa di, Dadi, ou pa t fè tèl bagay, kòman ou vle mwen menm pou m fè l? Yeah, kòman ou vle mwen menm pou m fè l? Mwen menm, lè mwen gen anpil bagay, m pran l nan men papa m, nan men manman m, lè y ap esplike m kote yo soti, kijan yo fè rive kote yo rive la. Gen de fwa m poze yo anpil kesyon, epi sa yo mete m a panse, e sa yo rann mwen menm tou pou m fè plis efò. Sa yo rann mwen menm pou m fè plis efò. Paske si yo menm yo te pase nan chemen sa yo rive, gon chemen tou m ka pase pou m rive kote m vle rive a tou. Panse avèk yon bagay pozitif. Mwen vle di w jodi an, panse avèk yon bagay pozitif e travay sou li. Travay sou li. Pa sèlman panse epi chita. Non. Pandan w panse de li an, travay sou li. Priye sou li. Pa janm bliye sa, ke Bondye dwe toujou an premye nan tout sa w ap fè. E m panse ke tout sa nou di yo, yo ap ede w anpil. Nou di anpil bagay e m panse ke y ap ede w. Yeah, epi tou san konplèks. Ou pa dwe konplekse nan vi a. Tout sa ou vle fè, pa fè l pou moun. Paske se ou menm, lè w ap sibi echèk la demen, se pa moun nan k pral sibi pou ou. So, sa vin fè ke mwen vle di w jodi an, pa konplekse etanke jèn. Si se travay w ap travay, travay, pa okipe de sa moun ap di. E Bondye ki wè jan w ap redi, jan w ap panse pou rive, l ap fè wout ansanm avèk ou. E mwen panse ke nou di anpil, nou deja di twòp. Mwen panse ke w ap jwenn yon bagay kanmenm nan tout sa ke nou di yo. Sa Bondye fè pou mwen, ka se pa sa Bondye fè pou ou, men Bondye gon bagay kanmenm l ap fè pou ou. Jis rete kwè ke Bondye kapab fè tout bagay pou mwen. Ou gen yon bagay de plis, cheri? Pa gen anyen de plis. Pase si m ta twouve pale la, ti videyo ap depase inèdtan. Pase nou twòp nan di yo. Nou pa vle sa, nou pa vle sa paske nou vle tout moun kapab jwenn opòtinite pou gade l. E nou swete w ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Bon, bòn joune e si w pral dòmi, bonne nuit dans le Seigneur. Ke Bondye ansanm avèk ou. Ebyen ok, ke Bondye avè w. Bye bye.